Yè m te okipe. Yè mwen fè plis ke 80 antrevi. Yè avèk jounal nan plis ke 30 peyi. Yè sou dosye Ayiti. E Gamanuel Jean, sa k ap fèt? Nou pa gen album k ap soti. So, ban m fè yon ti eklèsisman pou nou. Yon ti eklèsisman, e mwen pwodyab, mank de konesans, menm Bib la, ki kenbe moun de eksplore konesans ou di w sa. Gen pèp ki soufri poutèt yo manke konesans. E dans le cas d'Haïti, ti grenn ki edike yo, yo jwe sa, ok, yo jwe sa pou sou inyorans pèp ayisyen. Tout kaka yo prezante ayisyen, ou jwenn nèg ki swadizan entelektyèl, oubyen nèg ki ka li fransè avèk tout fot ladan l, poutèt yon lòt pa ka li, epi pou yo fè deba sou li, pou yo, m ap pral kòmanse la anvan pou m avanse sou dosye mesye, afè Blackwater w tande an, afè mèsenè yo, m pral esplike nou. Rezon ki fè Rod Joseph, pozisyon m pran, m ap toujou pran l. Kote m kanpe a, pou Ayiti a, m ap toujou pran l. Li p ap janm chanje, mwen m konsistan. E pa abitid. Avan yè swa, mesye Volcy Assad rele m. Li kontakte m, li di m pou m ba l yon entèvyou, pou m fè yon parèt ba l 2 minit live. M fin pale avè ekip mwen, ekip mwen di a, an nou, non, e pa kote pou ta prale, Volcy Assad, paske e pou yon moun ki gon bon rapò, m di w konn sa k pase, mwen m vle ale. M pa pral fè live, men m ap parèt, fò m pale, paske pa gon platfòm m p ap pale sou li, paske sa m ap di yo, fò pèp la tande l. Men avan tou, m lese koute Assad la, paske abitid m pa abitye koute li. E kote l ap pale de gouvènman an, e pran desizyon pou ede, gouvènman pran desizyon pou konbat gang, e gouvènman pran chwa, m deja gon lide, ki apre sa gon kote li fini, li di ke li menm li konnen konbyen kòb kontra ye, li p ap di l. Sa deja demontre w relasyon l genyen. E dènye fwa m te rankontre li Okap, li te avèk gouvènman an, li te vwayaje avèk gouvènman an, swa yo t ale Kolonbi ansanm. M deja konnen kiyès e kote Assad kanpe. Lè m parèt, misye poze m yon kesyon. Èske negosyasyon se yon opsyon ki pou bandi yo? M di l wi. Ke m kwè negosyasyon se toujou yon opsyon. M ba l egzanp de kote negosyasyon Irak, Afganistan, Siri, kote ke menm mesye Al-Nusra Front jodi a ki vin prezidan, se a lèd de negosyasyon ki pase. Misye ale l di ke li tann lè m kite show a, lè m desann, pou l di a se kominikasyon n ap fè, misye vle di ke Barbecue ka vin prezidan. Pandansetan, nou fè yon ilistrasyon, pou moun ki pa konnen sa yon ilistrasyon ye, nou pran yon bagay ki deja fèt yon kote, nou bay egzanp konparatif avèk sitiyasyon nou ye a. Kounye a la, misye vini, li di, wi, se kominikasyon n ap fè, si nèg la di w, wi, kominikasyon, e se antre an kontak pou pale negosyasyon avèk bandi yo se yon, nèg la vle di w klè, pandansetan, menm Assad sa, Barbecue di ke l te vann li yon zam M4. Menm Assad sa, sa vle di si l vann Barbecue zam, e pa, ou pa konn konbyen lòt moun ke li vann zam, men sa pa enkyete nou, sa pa pwoblèm nou, nou menm. Sa vle di jis pou misye demoutre w ke antre gen yon negosyasyon ki se toujou yon opsyon ke m toujou kanpe dèyè l, wi. M kanpe dèyè nenpòt opsyon. Men, mesye sa yo, pou moutre w kòman y ap jwe, l ap fè gouvènman an parèt tankou gouvènman an, desizyon gouvènman an pran an, se pou desizyon an, pou gouvènman an kapab, pou gouvènman an kapab jwenn yon solisyon. Pandansetan, Assad konnen gouvènman ap peye bandi yo chak 2 semèn pou tèminal Varreux. Assad konnen trè byen bandi yo ap negosye, gouvènman an gen pwòp mesye yo avèk li. Pandansetan, Assad la se fè pati, se yon pati nan gouvènman. Assad gen frè li ki ap travay nan gouvènman depi nan tan antikite, depi sou lè y ap di w Jovenel pa bon. Claude Joseph mete frè Assad nan e kòm konsil, lòt ke e pa yon bagay nou pa konnen, konprann? Men pou m demontre w kote mesye sa yo danje avèk enfòmasyon. Avè la nou konnen madanm li te sipoze al nan BMPAD. Se tout sa ki fè l t ap choute sou CPT. Sa vle di mwen menm, e m pa gen, lè m di moun m pa gen otreman. M gen Ayiti. E se sa k fè mwen anpil nan nou nou etone, lè m di ok m ap mete 1 milyon dola nan pòch mwen pou m ede, anpil nan nou sezi. Paske 1 milyon dola, oh my God, gen nan nou menm ki mande kote l pral jwenn lajan sa. Avè plim mwen, avè laptop mwen, nan 30 minit, m ka fè 2, 3 milyon dola. Alèz nan domèn ke m ye. Alèz. Ok? Kounye a la, koute byen sa m ap di nou la. Pou dosye Ayiti a, m kite dosye Assad la la, nou pral janbe. Mezanmi, m wè tout moun ki li, ki pale de atik New York Times nan, yo pran sèlman tèt atik la. Tèt atik la ki pale de Blackwater. Men, yè m gon jounalis k ap entèvyouwe m. Chak lè l ap poze m di, misye, ou pa t li atik la. Si w li atik la, ou pa t ap poze m kesyon sa. M voye l li atik la. Lè li di, oh, nou potko rive la. M di, non, pa ka gon atik ki deyò 2 jou. Pou w vin kesyone m sou yon bagay, ou pa li l. Ou pa ka jis kenbe sèlman anlè a, w ap li. Nou tout fokis sou Blackwater. Mwen menm, i plis lwen ke Blackwater, ok? Mwen se nan domèn nan m ye. Kounye a la, koute byen sa m ap di nou la. Anndan atik la, gon bagay ki trè enpòtan. Tout mesye medya yo ta sipoze fokis sou sa. Kote ke Blackwater mande li menm avèk gouvènman ayisyen an pou se li menm ki anchaje DGI, ladwàn, pò avèk fwontyè. Sa vle di pou ranfòse yon moun ki pa ka peye DGI, mèsenè ka vin mande w touche fèmen biznis ou. Men sa pa enpòtan pou mesye jounalis yo an Ayiti. Sa pa enpòtan pou mande a ki otorite pou yon peyi pral pran tout resous de reveni li genyen pou l remèt li avè yon enstitisyon prive, yon gwoup mesye ame. Sa pa enpòtan. Sa k pi enpòtan an, se Blackwater, Blackwater. M anpil moun fè analiz, referans de Irak avè Blackwater. Blackwater devni fameux an Irak, espesyalman Haditha. E se yon bagay m pale de ensidan sa, e plizyè fwa. Blackwater, lè Blackwater te an Irak, se nou menm sòlda ki konn bay Blackwater pwoteksyon ak sekirite. Blackwater, mèt kote n sal ye a, li embedded, gon bagay ki rele embedded avè nou, Blackwater pa ka fè anyen san nou menm. Dayè, Blackwater, yo gen djòb sekirite sèlman. Sa nou rele executive protection pou tout PMC. PMC, se Personal Military Contractors. Sa vle di, mesye sa yo pa gen okenn otorite anba kenn lwa pou yo ale, pou yo al atake okenn moun. Tankou ou wè nan bagay bandi ou wè la a, Blackwater pa gen otorite pou sa. Blackwater pa gen ni jistifikasyon ni anba lwa entènasyonal, ni anba konvansyon de Jenèv ki sipèvize gwoup ame. E se sa k koz fè ou wè Kongrè Etazini genyen dè tan yo separe yo de Blackwater. De tout pèsonèl militè, se domèn, w ap wè Gadia, w ap wè Cantelis, w ap wè tout moun sa yo ap bay sekirite pou yon zòn ki statik. Sa vle di yon zòn ki kote yo ka wè gen sekirite etranje nan airport, nan pò, sekirite, y ap bay sekirite nan anbasad. Men, pa genyen ki gen otorizasyon pou al ni atake. Mwen nou gon konparezon ant Blackwater e ban m tou delete, bloke djòl kaka sa. Paske jodi a m pa gen lide pale kaka avè djòl kaka menm. Sa vle di, sa m ap di a ban m di l. Kounye a la, pou E kounye a la, pandan ke mwen menm, m toujou di l, jan de biznis sa yo, sekirite, kote gen pwoblèm, li bon pou mwen. Paske lajan, li enfini. Ou ka fè yon bidjè 5 milyon dola, 10 milyon dola nan zòn ki gen pwoblèm konsa. Ou ka fè sa. Ok? Lè ke kounye a la m mande, m di ke pou m ede an Ayiti, tande byen wi, e se la tou, mesye yo pa li atik yo non. Pou ede an Ayiti, m di ke m pa gen pwoblèm, fòk lapolis la pou nou bay konesans n ap pote a, fò nou bay lapolis li. Fò nou fòme lapolis, fò nou fòme lame, nan nenpòt kontra k ap siyen, depi gen fòmasyon lame, lapolis, mwen menm mwen la. Medya ayisyen pa wè, yo pa ap li bagay konsa non. Pou ki rezon yo p ap li bagay konsa? Paske sa pa enterese yo, sa pa ka fè bòz. Ok? Mwen gen tèt kaka ki di w, wi, e se paske yo pa ban m kontra. M pa t janm dèyè kontra an Ayiti. M pa t janm dèyè. Pou ki rezon m ta pral bezwen pran kontra nan men nou? N ap peye yon moun, si nou peye yon nèg 50, 60 milyon dola, m ka pran 5 milyon dola ladan san m pa menm fè anyen. Di m pou ki rezon pou m ta pral dèyè kontra nan men Leta ayisyen, si nou peye yon nèg 30 milyon dola, m ka di moun nan pou m fè plan sekirite a pou li, plan batay la pou li, pou m ede l rekrite moun, m ap bezwen 5 milyon dola ladan san m pa fè anyen. Ou wè sa se bagay moun sòt. Sa vle di se bagay moun sòt. Kiyès ki t ap pi kontan? M pa fè anyen m ap fè 5 milyon dola? Oubyen pou m ta prale pou m al fè, al travay an Ayiti, pou m al dèyè kontra. M pa di nou mwen m pa bezwen lajan Ayiti. M pa bezwen lajan Ayiti. M t ap fè lajan sou Ayiti deja. Epi a pa ti kòb m t ap fè dèyè Ayiti non. M t ap fè anpil kòb sou Ayiti si m te bezwen lajan Ayiti. Paske nenpòt nan prèske 8 a 9 gwoup sekirite ki an Ayiti la, pa gen yonn nan yo mèt yo pa gen kontak avè m, pa gen nan telefòn avè m la. Ki p ap mande pou itilize konesans ak ekspètiz mwen. Nan domèn sekirite, e PMC, si w pa yon moun ki fè gen krediblite, menm konnen yo pa rekonèt ou. Pou m genyen tout gwo òganizasyon ki genyen nan mond lan ap kontakte m pou mande m sèvis mwen, se pa favè yo fè m non. Ban m avanse. M p ap janm asèpte pou ke yon gwoup mèsenè ta va antre an Ayiti. Si se yon lòt kote m t ap fè lajan. M t ap fè lajan an pou m avanse. Ok? M ap fè lajan an, m pa gen pwoblèm. Si se de twa moun n ap pral touye, m pa bezwen konnen anyen de domaj kolateral. Nou ale nou raze yon zòn, mwen menm tounen tounen m, lajan m nan bank mwen. Avantaj ki genyen nan jan de travay sa yo, ou touche anvan. Si w ban m yon kontra 1 an, ou peye m 1 an. Ou ban m kòb mwen 1 an. Paske se yon djòb ki pa gen garanti ladan l, se yon djòb ki pa gen sekirite, ki pa gen asirans ladan l. Ok? Sa vle di, m konnen trè byen, Max frè m sa k ap fèt. M konnen trè byen sa ki genyen. M pa pral pou lakay mwen Ayiti. Lè m di mwen m pa bezwen lajan sou do Ayiti a, se paske mwen menm nan, m di sa m di a, m kanpe dèyè l. E tout mesye ki nan deal avè m pou Ayiti ke m ede, m ba yo kèk plan, m ede yo avè des come-ups, yo pa ka di Rod Joseph janm, yo janm menm yon boutèy dlo, Rod Joseph janm mande yo. Pou ki rezon? Paske m vle wè peyi m. Sa m di, Mesye Prince, Ayiti p ap devni yon lòt kliyan a pèpetite. M pa kyè sa mesye gouvènman an di lougawou yo pou pwoteje yo, men Ayiti p ap devni yon kliyan a pèpetite. E se la ke mwen menm, yon bann nan nou chita di wi, e bandi yo pral jwenn, bandi yo pral, yo pral lage nan men bandi yo, yo pral sesi. Pèsonèl militè se kontraktè pa genyen otorizasyon. Se pou sa y ap maske an fòm, y ap degize an fòm lapolis. Sa se yon vyolasyon de la lwa de Jenèv. Yo konnen ke yo pa ka fè sa. E se jan de bagay sa yo ki fè mwen menm, mwen kanpe an kwa. Paske m konnen lapolis, ou pa ka vini toutan w ap achte konesans. Nou gon pakèt jèn polisye la, pouki nou genyen yo? Si n ap mennen mèsenè, e de 100 a 150 mèsenè. Ok? 100 a 150 mèsenè. Minimòm, nèg ki pa gen eksperyans, yon nèg m fòme la kounya la, ki fenk kite militè. Pa twonpe w, jis paske w nan militè, ou ka jis ale ou pral fè djòb mèsenè, kontraktè san ke w pa gen fòmasyon. On nèg ki ta soti nan militè kounya la, yo voye l ban mwen. M ba l fòmasyon. M voye l ba yo nan 6 a 8 semèn. Nèg sa fè 1800 dola pa jou. Paske l poko gen eksperyans nan domèn nan. Yon nèg ki deja deplwaye, tankou ekip nèg m gen swa m voye an Ikrèn, ki an Siri, an Libi, ki deja fè 6 mwa, 1 an nan kontraktè, nèg sa gen eksperyans, minimòm pou nèg sa 3200 dola pa jou. Yon nèg ki nan nivo m, m ka sipèvize, m ka kreye, m ka kreye, pataje yon plan. Mwen menm, yon nèg ki pa gen yon 5000 dola pa jou, ou pa ka vin pale avè m pou yon misyon tankou an Ayiti. Avantaj ki gen avè Ayiti, si Ayiti pa t peyi m, tande m byen wi, se yon kote m t ap fè, m te ka fè anviwon 50 milyon dola avè sèlman nan djòb prive an Ayiti. M pa t menm bezwen mete pye m an Ayiti. M konn tèren an, m t ap pran de twa nèg isit, m al Ayiti, m fòme de twa nèg. Imajine w m t ap peye yon nèg Ayiti 500 dola pa jou. Se yon bann lajan. Pou m ta pran yon ti jèn ki p ap fè anyen, m ba l fòmasyon, m ba l zam, epi pou l sèlman sekirite. Pou m di l, me, ale. An Ayiti. Pou nèg sa fè 500 dola pa jou, yon nèg ki te konn ap fè 500 dola pa mwa. Nan yon semèn, ti jèn sa panse li menm nan, l ap fè prèske 3500 dola pa semèn. Ok? Li nan 14000 dola pa mwa. Moun sa panse se yon gwo bagay. Men pandan se te 14000 dola l ap fè pa mwa. Mwen menm nan yon mwa, msye a, m ap ka fè 500, 600 mil dola sou yon sèl moun nan wi. Yon sèl moun nan, imajine w si m bay 10 moun konsa, y ap travay 500 dola pa jou, mwen menm m ap fè 3000 dola sou yo pa jou. Sa vle di w ap wè. Sa vle di Ayiti se yon kote ki t ap bon pou mwen. Se yon kote ki t ap bon pou mwen. Sa vle di, lè w wè m kanpe, m kite lajan, m kite yon bann bagay, se paske mwen m pa vle Ayiti devni yon kliyan a pèpetite. Tout nèg medya k ap pale ki gen djòb gouvènman nan men yo pou bagay, se djòb yo mwen m pale de eksperyans. Nou poko, nou p ap ka janm wè m pale. Yon bagay pou nou konnen, medya etranje tankou New York Times, New York Post, Washington Post, anvan yo ba yon moun antrevi, ok, yo ale yo fè yon sa nou rele yon background sou ou. Yo chache konnen ki moun ou ye. Dayè, si w di w se yon ekspè nan yon domèn, yo fè envestigasyon nan domèn nan. Yo chache konnen ekspè nan domèn nan. Yo prezante anvan pou yo vin fè w yon entèvyou sou domèn ke ou di ke ou menm ou ekspètiz la. Ou pa ka jis di ke ou menm se yon ou ekspè nan tèl domèn, epi yo vin yo ba w kredi sou domèn nan. E pa konsa l fèt. Men, si w kwè Leta ayisyen pral pran yon desizyon ki nan favè w, ou twonpe w. E se rezon sa ki fè mwen m pa pran, m pa di nou si m t ap koute djòl nou, m t ap di m fè kòlè, epi m rele 2 konpayi ki kontakte m deja, m di ann ale. Se sèl domèn. Tande tande moun ap vann dwòg. Se sa k fè m di w mwen m pa ka fè bagay, m pa ka fè, m pa ka fè bagay ilisit tankou vann dwòg, m pa ka nan bagay konsa. Nan yon semèn, m ka fè 100 000 dola avè yon sèl apèl. M ka rele konpayi sekirite la, m di w konn sa k pase? M ap Ayiti, se m gon lyen avè Ayiti. M ka, an nou wèl dè yon kontra an Ayiti, w ap ban m 100 000 dola pou sèl konsiltasyon sa. Se rapid wi y ap ban mwen. Sa vle di lè w jwenn, lè w tande yon bann tèt pete, sonje m di w mwen m vin sou rezo sosyo. E pa paske mwen menm Rod Joseph pa konn valè m non. E pa paske mwen menm pou moun ki sot avè m Washington yo la, nèg ki anba la la m wè 2 nan nou, nou ka pale pou nou wè. E pa paske Rod Joseph pa konn ki moun li ye non. M oblije kite tout opilans mwen, kite kontra. Lè m di nou m kite milyon, gon bann nan nou ki panse se nan bouch. Ok? Gon bann nan nou ki panse se nan bouch. Mwen m konn valè m. Pou yon moun pale avè m pa di w inèdtan se 1000 dola m chaje nan pwofesyon m. Ou bezwen pale avè m inèdtan 1000 dola. Sa vle di lè w tande pèp ap di w, m tande anpil tèt pete k ap di w, a jan bagay la ye la a, kenpòt sa l ye a nou bezwen l. Men, kòman fè nenpòt sa l ye a nou bezwen l pandansetan moun nou ap peye a pa ka vin fè sa w bezwen an? M te di nou sa pou Kenya. M te di nou Kenya ap vini, li pap ka vin fè anyen. E nenpòt twoup k ap vini, yo pap ka vin fè anyen paske li pa nan doktrin misyon yo. Nou te di pito yo la. Pito yo la ke yo pa la. Nou vini, nou wè sa m t ap di a, kounye a nou te di, a, monchè, ou te gen rezon. M pa chache rezon nan men nou. Dayè, m pa bezwen validasyon nou. Paske mwen menm m konnen m deja. Se moun ki pa konn tèt yo ki bezwen validasyon vwayou ak valpa. M pa yon moun Facebook kreye. M pa yon moun Facebook ki tonbe sou Facebook san on pase. Mwen menm, pwoblèm nou genyen, se paske nou pa abitye. Anpil nan nou se rèv nou. Nou ta va genyen opilans ke m gen. Nou ta genyen aksè ke m genyen. Aksè ke m genyen. Nou pa t ap di moun bonjou. Ok. Nou pa t ap di moun bonjou. Ban m ba w premye sekrè mèsenè ki genyen. Depi nou antre yon kote, tande m byen wi paske m mete m ladan paske se yon domèn m ap viv ladan l. Sa ban m, sa peye chèk mwen, sa peye kay mwen, sa fè timoun mwen, pa mèt ke timoun mwen ese yo p ap janm pòv nan vi yo. Paske m deja fè travay sal la deja. Premye sa nou fè, nou pran kontwòl, nou pran fòm danje ki genyen an. E Pò Sena Jòj, mwen menm se youn nan, mwen menm se youn nan manm CPTO yo, ou mande m kisa m vle fè Ayiti. Kolangyèt manman w, rejè. Kounye a la, Pou Ayiti, premye sa nou fè lè nou antre yon kote. Tande m wi. Premye sa nou fè lè nou antre yon kote. Nou kreye yon liy kominikasyon avèk gwoup ke yo mennen nou pou nou vin goumen kontre li an. Paske djòb sa, se yon djòb ki pa gen sekirite, genyen de prensip. Antanke pwofesyonèl, pèsonèl militè e kontraktè pou nou swiv. Premye sa nou fè nou antre an kontak avèk tout mesye sa yo. Tande sa m ap di w la epi nou kreye yon limit. Si w pa depase sa, ou pa depase sa. Chak lè pral gen yon atak ki genyen. Nou wè nou di lapolis kòwonpi, Mèsenè pi kowonpi ke lapolis. Paske mèsenè li menm, li pa pral yon kote pou li vle mouri. Ok sa m di w la? L ap ale, l ap annik rele, n ap annik di, e, ou konn sa k pase? Nou pral lage yon ti peta la, nan tèl zòn a tèl lè, degaje w. Epi, medya, yo pare avè medya. Medya di, a, monchè, nou prale, ou tande konbyen moun ki mouri la, nèg yo pral, bandi yo gen nan men, epi sa w tande, ou pa tande mèsenè bay entèvyou nan medya. Epi yo lage ti peta a, bandi yo te deja konnen kote peta t ap pale, bandi yo menm ka ede nan fè staj, mete moun kouche atè pou demoutre, pou di ke, pou di se atak la ki lage konbyen moun atè, epi medya pran l. Gen 60 jèn ki tonbe la, e 60 bandi tonbe, ou pa jwenn non. Ou pa jwenn anyen. Gen 22 zam ki rekipere, e zam sa yo se zam ki te deja la depi lè Desalin t ap batay. Epi sa w tande a la, epi moun kòmanse ap pran ti konfyans, a monchè y ap travay, e pa bandi yo gen nan men. Epi w tande yo di w wi, apati de lendi, gouvènman vini di w apati de lendi n ap ouvè, n ap ouvè e n ap fè bandi wè n ap pase nan Vilaj de Dye, n ap pase Matisan. Epi bandi a menm di, n ap peye wi mesye. N ap ka bay 5 milyon, gen lajan pou sa. Yo ba bandi a 5 milyon pou ouvè lòt bò a pou yon semèn. Matisan. Sa w tande a gouvènman menm se kouri pase voum voum, e ti machin ap pase, epi pandan se tan sa yo menm y ap negosyasyon, n ap fè negosyasyon avèk bandi yo pou nou konnen ki lòt kote n ap ka bay sanblans ke yo ouvè, paske objektif la se eleksyon, pa vre? Fò nou fè kòb nou, nou vin pran djòb la. Nou pa gen kontra pou nou mache al goumen ak bandi. Men, n ap bay sanblan, paske moun ki ban nou djòb la pa konnen. Nou pa gen otorite sa. Epi kounye a gouvènman an wè, nou di gouvènman, ou konn sa k pase, lendi ou mèt pase jan w vle. Ou gen 3, ou ka pase jan w vle. Ok, kounye a la, e gouvènman menm kòmanse, a monchè, nou, m te di w nou gen nan men, nou gen pou pase, yo pa konn anyen podyab. Epi, sa w tande a la, lanmò 100 jou, pandan n ap ouvè Matisan pou nou bay yon sanblans. Ok. Kounye a la li menm, pandan ke n ap fè sa, n al chita ak lanmò 100 jou. Nou di lanmò 100 jou, Kwadèboukè, nou bezwen 10 jou lapè, nou pa bezwen anyen. Lanmò 100 jou di, ou konn sa k pase? On 10 milyon dola ap fè sa posib. Rapid, nou mande Leta ayisyen ban nou 30 milyon. Epi nou ba lanmò 100 jou 10 milyon lan li menm. Sa w tande a Kwadèboukè, pase pou w tande, tout medya ayisyen di w, e nou ouvè, peyi Dayiti ouvè, mèsenè fè yon bèl travay, wi monchè, gouvènman an t ap travay jan l te pwomèt la. Epi, eleksyon fin fèt. Apre eleksyon fin fèt, se yon sanblans yo t ap bay, tout gang fin pran pouvwa, se gang ki mete moun yo, epi mèsenè ale. Apre 22 jou eleksyon fin fèt, gang yo retounen. Kounye a la gentan gen yon relasyon avèk gang yo, non sèlman gang sa yo devni yon kliyan pou nou, kounye a la si gen yon bagay k ap pase an Ekwatè, paske nou menm nou pa ka mete ameriken el goumen nan lòt peyi, kongrè entèdi sa, m ka di, m ap pral Ayiti, m pran 20 nèg nan men lanmò 100 jou, n ap peye lanmò 100 jou, n ap di lanmò 100 jou 1000 dola pa jou, li menm l ap pran 500, lòt mesye ap gen 500, n ale kote Izo nou pran 10 sòlda, nou bay Izo 1000 dola, 500 pou li, 500 pou sòlda a, epi nou vini nou ate yon ti avyon la, nou pran nèg sa yo, yo deja abitye nan konba, nou mennen yo mouri an Ekwatè, nou mennen yo Ondiras, mete inifòm sou yo, mete kagoul sou yo, Ondiras peye nou, Ekwatè peye nou pou men, epi sa w tande a la, se rete w rete konsa, ou pa tande, epi nèg Ayiti yo gen plis eksperyans. Ok, sa vle di mwen menm se jan de bagay sa m ap evite pou Ayiti. Paske si nou devni yon kliyan an Ayiti la, tout ti jèn sa ou wè ki a sapat la, yo vin striktire, yo vin devni rekwout pou PMC. Tounen, mesye sa yo tounen. Depi se nèg kay nan konba ki tounen. Ok? Se depi y ale se yo tounen. Mesye yo konnen chak nèg pral nan zòn yo. Pale de proliferasyon de gang. Nèg yo 1, yo pral gen yon anbisyon politik. 2, nèg sa yo deja teste konba. Yo deja kounye a la vin konnen ke yo gen yon atou, yo gen yon fòs. Nèg la ale li fè 2 mwa deyò, li vini avè yon 500 000 dola nan pòch li. Non sèlman li gen yon kontak entènasyonal, kounye a la la pral vini, se li menm kounye a pral itilize pou destabilize peyi Dayiti. Sa vle di mwen menm sa m ap di nou la, si se pa t Ayiti sa pa t ap pele bouda m. M t ap fè kòb mwen. Men m ap ipokrit. Pou m ta va pran 5, 10 milyon dola sou do pèp ayisyen. M konnen byen pa gen travay k ap fèt. Se la m di nou mesye n ap moun n ap itilize nan n ap swiv nan jounal yo. Ok? Mwen menm m ap di nou bagay nou pa konnen. M ap pale nou paske si m pa ka anndan yon bagay pou m di nou li pa bon pou pèp ayisyen, pou nou fache. M pa ka gen yon bagay pou m di nou e pran bon desizyon. Pandansetan, nou wè tout etranje. Konbyen fwa m di nou, pa gen yon desizyon k ap pran pou Ayiti la nan domèn sekirite, mwen menm m pa kontakte. On bann nan nou panse se jis pale m pale. Mwen menm, se pou sa m pa renmen tit veteran. Paske mwen menm andeyò de militè, m gen anpil lòt ekspètiz ke m al pran fòmasyon pou yo. Ban m retire djòl kaka sa, Pierre Noradson. Depi w wè sa djòl li plen kaka, blòk nan mouda w. Paske jodi a m pa vle desann avè w men m ap frape w, m ap frape w kanmenm. Kounye a nou menm, si nou kwè, si nou kwè ke ou gen yon grip, yon doktè di w se lwil machin pou w bwè, pou pase grip la, paske moun nan gen yon kot blan sou li, yon rad blan sou li, li gen yon teteskòp, li di w pou w bwè lwil machin pou grip. On moun di w pa fè l, ou di gen pwoblèm ak moun sa, se pwoblèm ou kounye a la. Moun moun di a poukisa w pa kite yo, m pa fè anyen pou ayisyen. Sa m ap fè la m fè l pou jenerasyon k ap vini. Ou pa ka negosyasyon. Ou pa ka voye moun ki pa gen konesans nan yon domèn al negosye avè yon rize. Menm sa w wè Prince ofri Ayiti la pou milyon an, m te ofri l pou gratis. Kounye a la m pa m lave men m, m ap kite nou demele nou ak kaka nou. Moun ki di Theriel te sou nonm yè swa. Theriel pa, m pa kondisip Theriel. M pa gon karyè ak Theriel. Theriel sou rezo sosyo. I vin fè non, mwen m pa fè non sou rezo sosyo. Mwen m son pwofesyonèl nan tout jan ou gade l. Sa vle di Theriel pa ka lonmen non m. Paske nou pa gen menm odyans. Ok? Sa vle di, si mwen menm m di w Desizyon gouvènman ayisyen ap pran li pa bon. Sèl pwoblèm mwen anpil nan nou genyen, nou pa kwè nan lapolis, se paske gouvènman fè nou rayi lapolis. Pou lapolis pa nou menm, yo pa fè lapolis la konfyans yo menm. Yo fè nou rayi l paske yo itilize lapolis la kontre nou menm. Se sa k fè nou di lapolis, mwen m di nou sa, lapolis, kòb nèg yo ap depanse. 60 milyon, 76 milyon, 100 milyon, kenpòt lyon li ye a, pran 20 pousan nan kòb sa, l ap ka peye lapolis pou 15 an. Nou ka bay chak polisye 1000 dola pa mwa, ameriken. Ok? Nou ka achte ekipman, la nou gen 10 000 polisye. 10 000, 10 000 polisye a 1000 dola pa mwa. A 1000 dola pa mwa. Konbyen kòb sa ba w? Sa ba w 1 milyon dola. 12 milyon dola pa ane. Nou ka fè l. Paske nou gen anpil lajan k ap antre. Kounye a la, si nou fache paske m di nenpòt sa n ap fè se pou nou entegre lapolis ladan l. Men misye di w ki altènativ ki genyen pou anpeche nèg yo rantre Ayiti. Se pèp ayisyen, se biznis nou. Kòm nou menm nou di men lanlè a l ap vini. Rete tann rezilta a. Paske yo deja gen 90 jou depi yo la, m poko wè anyen ki fèt. E mesye sa, m ap ba w yon lòt danje ki genyen. Si nèg sa yo ta rive touye yon gang, egzanp wi, ke yo pap, m konnen yo pap ka pou touye. Yo touye, an nou di, yo touye Barbecue, Izo, oubyen Ti Lapli, oubyen youn nan nèg sa yo. Kounye a gang sa yo ale a lofansiv. Lè m di w a lofansiv, gang yo kòmanse tout ti vis kounye a la, yo kòmanse endiskriminèman, y ap kòmanse y ap mache pou yo tire revanj. Mèt ke ta va gen 250 nèg an Ayiti, ou konn premye sa y ap fè? Leta ameriken ap di yo, òdone yo 24 èdtan pou yo kite peyi Dayiti. Tande sa m ap di nou an? L ap di yo nan 24 èdtan, nou mande pou nou kite peyi Dayiti. Ki moun k ap pral kanpe anfas gang yo? Di m ki moun? Lapolis, menm lapolis nou di ke m di ke ki kapab la, se li menm kounye a la, san preparasyon, san eksperyans, k ap kanpe anfas gang. Paske nèg sa yo ki ou peye a, yo pa gen djòb pou al kanpe anba anfas gang. Yo gen djòb pou yo fè sekirite rapwoche. Kounye a n ap al di a Rod Joseph te di sa. Rod Joseph men sa Rod te di a, l ap deja twò ta. L ap deja twò ta. Tout sa m fè, m fè l. M fè l avèk rega. M pale nou de eksperyans. 600, Ayiti deja gen yon dèt 620 milyon pou CPT e pou MSS la. Jan sa ye, MSS ap touche, se leta k ap peye l, 620 milyon. Mèsenè ap vin fè ti kòb yo ankò. E pa paske nou pa ka afòde pou nou trete lapolis dwat non. E pa paske nou pa ka peye lapolis non. Sistèm nan se yon sistèm ki kowonpi, mwen menm m lave men m ladan l. M lave men m ladan l, pou ki rezon? Paske m bay, m pa janm parèt pou m lonje dwèt san m pa bay solisyon. M toujou vini m di men ki solisyon k ap bon pou Ayiti. M toujou di nou, Men ki solisyon k ap bon pou Ayiti. Sa vle di, la, nou pral wè. Nèg yo vle Ayiti fè fayit. Nèg yo vle Ayiti fè fayit. E depi Ayiti fè fayit, chak moun ki gen kòb kounye a la, Ayiti pral depanse kòb nan, Ayiti pral devni yon kapital pou sekirite prive etranje. Chak moun ki gen lajan pral gen sekirite prive. Ayiti ap vin devni yon peyi ki pa gen lwa. Se sa m ap evite ki fè m di Leta ayisyen pa ale nan advanti pou al pran mèsenè. Mèsenè fin touye prezidan nou. Jis kounye a nou gen prèske 18 mèsenè ki nan prizon an Ayiti. Jis kounye a pou n ap pran mèsenè pou vin fè misyon sal an Ayiti. Si nou pa vle envèsti nan lapolis, nou pap janm gen rezilta an Ayiti. Si nou pa vle envèsti nan lame Dayiti, nou pap janm genyen lapè an Ayiti. Sa se konsèy mwen pou nou. Se pozisyon m ki pa chanje sou sa. Ban m pran 2 moun pou m tande kisa yo gen pou di. Paske mwen menm, m pale de sa m konnen. M pa pale de sa m panse. Ayiti poko fè fayit. Paske jiska mentnan Ayiti toujou kouran nan tout dèt li genyen l ap peye yo, Ayiti toujou kouran. Lè w tande Ayiti pa ka peye dèt Bank Mondyal, IMF mete sou li, tout bank, sistèm ekonomik la ap kraze, se lè sa peyi a fè fayit, lè sa w ap wè, w ap pral wè kote genyen koripsyon, w ap wè vyolans. Frè m, pale avè nou non, ou mande pou moute, o non de Dye. M pa renmen pran vye non non, e fo non, but ann ale, di sa w gen pou di an. Bonjou Mesye Rod. Bonjou. M sorry, m dezole paske m pat gen mayo sou mwen men m pa vle parèt tout tèt mwen men. Pa de pwoblèm, ou mèt pale, ou mèt pale. Monchè, ou se yon sitwayen ke m ap swiv, sa fè kèk tan m ap swiv ou pa rapò avèk kapasite w, moun ou ye a ke e fòmasyon ke ou genyen tou. Se, mwen pa yon moun ki fè sa ase souvan. Men, pou mwen menm, mwen se yon jèn ayisyen, tout fanmi m se ayisyen, mwen se ayisyen tipikman, e m renmen peyi m. Ok. Prensipalman, moun ki vle defann peyi Dayiti a, li p ap osi fasil paske batay sa a, se pa yon batay ki fasil, se yon batay ki gen, ki fèt a tout rasin li. Sa m ta swete pou m pa pran twòp, sa m ta swete pou m pa pran twòp tan. Mwen t ap mande w, èske antre nou menm nan kominote dyaspora, si toutfwa gen volonte vre, èske nou pa kapab fòme yon feso nan kominote ayisyèn nan ki kapab pran lapawòl o non de la popilasyon ayisyèn? Paske m santi gen nan. Si toutfwa gen volonte vre, la ou deja kontradikte, ou deja kontradikte tèt ou e mèt ke ta va gen volonte vre, kounye a nou menm, moun tankou w n ap kite pou lib, paske lè w gen yon dout nan kòmansman, ou pa ka antame anyen ke w gen dout ladan l. Se kòm ou deja eskeptik de sa w di a, mwen menm m ta renmen, konsèy mwen pou ou, pran kòmansman, pran lid la. Nou menm kòmanse yon kote. Tande, tande, men sa m vle di w. An jiridik, yo di w l'action vaut l'acte. L'action vaut l'acte. Men sa ke m vle di w la, w ap wè ou menm ki gen detèminasyon, ou menm ki gen santiman patriyotik la lakay ou, anpil moun kapab opoze de ou menm, de sa ke ou panse pou Ayiti. Non, non, sa se biznis yo. Moun ki opoze, sa se biznis yo. M pa kè de yo, paske moun sa, m pa bezwen validasyon moun. Mwen, m se yon pwofesyonèl. Egzakteman. M konnen sa m konnen. Yeah, yeah, yeah. E lè m ap enfòme de ou menm, ou se yon nèg, moun pa ka jwe avèk tip sa. Non. Sa se mwen menm ki fè analiz la. So, m ap mande nou, nou ta sipoze mete tèt nou yon fason, moun nou wè ki kapab, se pa nenpòt moun. Pa gen, nan peyi, nan sitiyasyon peyi Dayiti rive la, pa gen afè ènmi, pa gen afè nèg ki te okipe tèl pòs, a sa k pa ka okipe tèl pòs. Non, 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 ban m kanpe w, ban m kanpe w. Reyini, rasanble pa vle di ini. Afè w di pa ka gen ènmi nan nivo nou ye la a, ou trè nayif. Sa pa egziste nan sekirite. Men. Paske ou pa ka al batay avè moun ou pa fè konfyans. Non, nou pa pale vag, paske mwen menm, se mwen m di w, m pa nan pale vag. Pa pale vag pou vag. Paske si w di nan nivo nou ye la, jis paske nou rasanble pa vle di ini. Nan sitiyasyon peyi Dayiti ye a, nan sitiyasyon peyi Dayiti ye a, se la m di nou, nan nivo nou ye a. Lè m ap pale de nivo a, ou wè se peyi Dayiti. E mwen wè li nesesè pou gen yon dyalòg, pou gen yon chita pale o nivo de la nasyon ayisyèn. Lè m pale w de nasyon ayisyèn nan, w ap wè se sa ki gen kapasite pou fè mesaj yo pase, ki gen mwayen pou fè, ki pou rankont la kapab fèt la. W ap wè peyi Dayiti pa rapò avèk nèg a zam yo ki an Ayiti a, ta sipoze gon chita pale, ta sipoze gon dyalòg nan peyi a. E dyalòg sa li p ap kapab fèt avèk CPT ki nan pouvwa. Non, rezon ki pèmèt mwen di sa, m pa nan leta, sof ke se analiz ke m ap fè pa rapò avèk peyi Dayiti. Nèg ki a zam yo, yo di w konsa ke men tèl moun ki te ba yo zam. Imajine w, si w ta ban mwen yon kou oubyen w te fè m yon mal, èske w panse m pral vle chita pou m dyaloge ansanm avèk ou, pou m jwenn yon antant ansanm avèk ou. Bon, ok, gade, ale dirèk, ale dirèk, paske se pa ou menm sèl m vle pale, ou ta pral, ale dirèk, ale dirèk sa w vle pase a. Sa m vle pase a, sof ke nou sipoze gon komite antre nou menm nan dyaspora a, ki kapab fè yon mesaj pase, ki kapab antre nan, ki kapab rive nan Mezon Blanch, ki kapab. Ou nan dyaspora a, kilè w vle kòmanse komite a? Kilè w vle kòmanse yon komite? Se yon ide m fè pase ansanm avèk ou. Mwen pa di w ke m vle enkli nan diaspora. Non, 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 m jis di w se yon bèl lide. Ou ka aji, nou ka aji sou li. Paske si w gen yon lide, pi moun ki pou kwè nan ide w la, se ou menm. Sa vle di, nou ka aji sou sa. Ban m bay, ban m bay, ban m bay Noril di 2 mo. Noril, ann ale. Donk, kòman nou ye? Nou la, wi. Nou anfòm? Yeah. Bon, maten an, maten an, m santi m rejwenn sa mwen menm m konn ap reflechi nan refleksyon pa m. E m santi an reyalite sosyete ayisyèn nan gon pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? Anpil fwa, moun nan pral tonbe nan yon tou, ou kanpe ou di l non, pa fè wout sa. Si w fè wout sa, w ap tonbe nan tou sa e w ap tonbe ladan, w p ap ka soti. Menm lè li wè li pral tonbe a, men pou l jistifye ke sa l t ap fè a, se li menm ki bon, li pito lage tèt li nan tou a. Si m ap raple m gen plizyè moun nan peyi sa, nan 10 dènye ane sa yo, ki t ap di nou wout n ap pran yo pa bon. E si nou swiv wout sa yo, men kote y ap fè. Men jodi a, moun sa yo, sosyete ayisyèn nan pran yo kòm ènmi. Ou wè ou menm k ap fè travay sa la, ou wè jan w ap detaye yon seri de bagay ba yo. Demen si Dye ve, pa enkyete w ke ou wè se ou menm yo pran kòm ènmi. E m konnen ou pa kè de sa tou, paske sòlda, sòlda gen yon lòt nivo mantalite. E jan w t ap di maten an, pwoblèm nou an, pa gen etranje ki ka vin ede nou vre. E m ap di sa, m te fè yon pòs, m sonje m te fè yon kòmantè anba yon piblikasyon, gen yon moun ki te joure m, e m fè l sou Facebook tou. Etazini, konesan istwa Etazini, gen yon seri de bagay grav ki pase la a. Bon, m ta di depi 1915 pou rive jodi a. M pa kwè gen yon antite k ap soti anndan Etazini k ap vin la pou vin rezoud pwoblèm nou. Y ap vin jere enterè pèsonèl yo. Y ap vin jere enterè gouvènman ameriken. Men jamè vin rezoud pwoblèm nou. Non, non, koripsyon, koripsyon, koripsyon. E pa gouvènman ameriken. Sa k ann Ayiti a la se moun ki envèsti. Ameriken, antreprenè nan mond lan, ki gen konpayi Ozetazini. Gouvènman ameriken an, selon lalwa, yo pa gen nil dwa pou entèfere ann Ayiti. Yo itilize platfòm gouvènman ameriken an, envètisè yo, pou yo pouse ajanda yo. E pa gouvènman ameriken. Fò nou gen yon gwo diferans antre sa. Ok. Men, alò, mwen menm sa k fè m di l, se paske souvan, souvan, lè sa fèt, lè sa fèt, nou toujou wè, an reyalite, se kòmsi ou santi prezans, prezans gouvènman ameriken nan sa k fèt la. Bon, ok. Mwen menm, sa m ta renmen, jan w sot di a, pwoblèm nou an se jwenn yon solisyon avèk pnh la pou rezoud pwoblèm nan. E jan w sot di a, youn nan pi gwo pwoblèm pnh la genyen se paske an reyalite, menm ou pa pran swen l, li menm l ap pral chèche lòt kote pou l pran swen tèt li. E se la malè pandye a. Se sa k pase Ayiti la. E nan travay maten m pa ka rete anpil men m ap di w kouraj, kouraj pase travay w ap fè a pa fasil e se pa tout moun k ap konprann li. E sa k pa vle konprann li zafè yo men kanmenm n ap avanse. Enben ok, pa de pwoblèm frè m. Mèsi. E an nou pale Alix. Al ale. Bonjou kòman w ye? Nèg la ay. W ap fè yon travay ki nòb men malerezman gen anpil konfrè nou ki pa M pa konnen si se vle yo pa vle konprann. E majorite jèn, m ap met di nan dyaspora, yo pa swiv ou. Yo swiv lòt moun k ap fè, kòm m te ka di la, bagay ki pa menm, p ap rapòte yo anyen. Se byen malere pou wè majorite jèn ki ap viv nan dyaspora, yo pa swiv paj ou a, oubyen yo pa konprann travay w ap fè a, oubyen ke se ridikilize y ap ridikilize mwen, mwen panse y ap ridikilize tèt yo. Paske nivo w ap pran, si yo pa gen nivo, yo p ap konprann li. Bon, ou te fè yon live avan yè la, m te sou liy nan. M wè gen anpil moun ki moute men yo pa konprann kisa ou t ap, yo pa konprann. Ou te pale de Black Waters, ou te pale kòmsi pou nèg yo vini, pou yo fè kòmsi yon transfè de konesans, pou ke lè yo ale, kòmsi pou lapolis avèk PNH kapab gen, ok, konesans ap konnen pou yo konbat gang, nenpòt bagay. Men nou pran nan Kenya, anpil moun, m sonje lè w te fè la di Kenya p ap ka regle anyen paske anpil moun te pa t konprann sa w t ap di a e nou vini nan menm sitiyasyon ankò, peye anpil lajan pou pran yon konpayi de sekirite etranje ki p ap kapab fè travay la ankò. E avèk CPT sa nou gen la, ki ke yo ban nou an, nèg sa yo p ap janm, p ap janm, p ap janm vle pou gen sekirite nan peyi a paske Poukisa n asèpte yo? Poukisa n asèpte yo? Pouki n asèpte yo? Lè n t ap kanpe kont CPT, e nou tout te koute distraksyon. Non, e pa nou tout. E pa nou tout. Mwen menm m sonje lè w te, lè w te, lè w te, ou sonje lè Guy Philippe, lè w te, lè nèg yo, Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles te vle fè alyans pou bagay, m sonje lè w te, lè w te ap goumen, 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 kisa k pase? Men, si gon majorite moun anba Ayiti, sa k ap fèt la, li bon pou yo paske yo fè lajan ladan l. Kounye a la, se nou menm pèp la ki pou pran fòs nou, jenès ayisyèn nan ki pou pran fòs nou, ki pou, si n ap ranvèse nèg yo pou nou ranvèse yo. Men se yon bagay ki pa fasil paske gen twòp distraksyon. Pèp la pran nan distraksyon TikTok, yo mete, mwen panse distraksyon sa yo se yon fason kòmsi pou pèp la distrè. Chak jou gon bagay ki vini, e ou wè tout moun yo, yo pa fokis sou pwoblèm peyi a non. Yo fokis sou lòt bagay ki p ap itil yo anyen. Ou konprann? Enben ok, m byen kontan, ban m bay Rochnel. Di de mo non Rochnel. Monchè kòman nèg ye la? Nèg la wi. E monchè sa ke m tap di e rapwòch ou yo monchè yo vrèman fè sans. Men ou konn kòman m wè bagay la? Mwen menm pèsonèlman lè m tande e anfèt e mèsenè yo ap antre an Ayiti donk pou al fè bon sa yo pral fè a. Yo deja Ayiti. Mèsenè yo deja Ayiti. Yo gen plis ke 90 jou. Gen yon lòt gwoup ki gen 1 an la Ayiti. Pwoblèm. Monchè, sa ke, premye bagay ke m di, m ap pale avèk madanm mwen, m di konsa ke pou yon rezon oubyen pou yon lòt, bon, pou sa Ayisyen pran nan etranje deja, poukisa yo toujou kòmsi pa ka fè tèt yo konfyans, se nan etranje yo toujou mete espwa yo. Bon, lè Kenya ta pral an Ayiti, e kòmsi se kòmsi se Bondye ki ta pral desann an Ayiti pou met sekirite. Bon, m te gentan di bon, sa se radòt. Malgre gwo lajan yo depanse nan Kenya, lè w wè entèvansyon ap fèt, bon, m pa menm di operasyon non, entèvansyon ap fèt, se polisye nou yo ki toujou devan. Konprann? Se kòmsi moun sa yo, y ap tann polisye yo pèse, epi apre sa yo menm, lè teren an vin yon ti jan vid pou yo, yo menm tou yo pèse, tout kredi an se yo menm. E se polisye pa nou yo ki pa janm kòmsi gen enpòtans. Mwen menm, kalkil ke m vin fè, e a paske kòmsi m fin kont e kòmkwa èd entènasyonal la. Men m rete kwè ke lapolis nasyonal ka rezoud sa ki gen atè a. Konprann? Yo sèlman bezwen ankadreman ansanm avèk yon bon sistèm, kòman m te kapab di sa? Kòman bagay sa rele ankò? Sekrè. Kòmsi pou avan ke yo fè entèvansyon yon kote, donk pou yo konnen vrèman kote a, paske sa ki rive tou. E pa sekrè, ou vle pale de konfidans. Konfidansyèl avèk sekrè se de bagay diferan. Yes, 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 mèsi. Paske sa ki rive se ke anpil fwa polisye nou yo, yo menm yo pa ka bay rezilta, se paske gen yon sòt de filtrasyon anndan lapolis, kòmsi k ap di, ok, men kòman operasyon an pral fèt, bandi yo gentan konnen, epi kounye a, lè polisye yo antre, yo gentan konnen, konbyen polisye ki k ap fè operasyon, tout sa ki prepare, ann di nan chanm nwa, yo gentan konnen yo, yo ki vin fè ke kounye a la polisye nou pa ka vrèman bay bon rezilta. Donk, m pa konnen, m pa konnen paske fòk gen yon, ann di yon sòt de lavaj ki ta dwe fèt anndan lapolis. Enben, an nou fè rezime a pi kout paske nou gen plizyè moun m vle, m renmen tande plizyè moun ki genyen sa yo gen pou di. Fè rezime a yon ti jan pi kout. Monchè, men sa ke m vle di, sè ke, bon, mwen menm pèsonèlman, y a pas ke kòmsi m kont mèsenè yo, men, monchè, m gen enpresyon. Kòman fè w di w pa kont yo a? Yo p ap vin regle anyen, yo pa gen manda pou atake bandi vre. Yo pa gen otorite pou fè sa, ou di w pa kont yo. Kòman fè ou pa kont yo? Non, lè m di m pa fin kont yo, y a pas ke kòmsi. Non, non, men se sa, se la ki gen konfizyon an. M fenk esplike w yo pa gen djòb pou vin ede bandi vre. Yo pa gen kontra ni manda pou yo vin fè anyen kontre bandi vre. Men ou di ou pa fin kont yo. E flannen yo pral flannen Ayiti? Ah, enben ok, mèsi frè m. Ann ale. E Alix, ou pale deja Wi. Alix? Wi, m te ale deja but ou pa kite m fini entèvansyon m nan blòdè. Enben fè l pi kout paske e pa yon liv n ap ekri, e pa yon liv n ap ekri. Fè sa w di an kout paske pou nou ka bay, fè sa w di an. Men sa, men sa, sijesyon w te bay la, se sa li ye, se sa pou nèg yo, se sa pou nèg yo fè, men yo p ap fè l, paske nèg yo vle pwolongasyon pou yo fè plis lajan sou do pèp la, ou tande konbyen kòb nèg, chak nèg ap touche. Men si nèg yo, si nèg yo, oke, aksepte ke jan w sijere a, ke nèg yo vini, yo ekipe lapolis, ekipe lame a, e nèg ki vini yo, kòm yo gentan mete yo, ba yo kontra, yo la deja, ok, an nou fè transfè de konesans avèk lapolis, avèk lame a, pou yo menm, yo kapab kontinye batay. Lè gen yon ka konsa ki rive, nèg yo p ap fè l. Enben ok, mèsi. Bon, sa vle di mwen menm konsistan, moun ki moute la m wè w gen yon ti cheve trese, ann ale. Cheve trese ban nou de mo. Ya, bon, bonswa, kòman w ye la? Kòman nou ye la sou rezo a? Nou tout moun trè byen, trè byen. Monchè, Doktè Rod, mwen menm, m gen lontan m ap pede panse avèk solisyon, paske ou konnen si w gen pwoblèm fò w panse, fò w toujou eseye panse a solisyon. Monchè, mwen menm, m ap gade depi kèk tan, m ap, bon, daprè sa m ap etidye, mwen menm m toujou wè tankou echèk peyi a toujou baze pa rapò avèk moun ki vle pase, fè pase tèt yo kòm Ayisyen. Men ofon yo pa ayisyen. Pase lè w gade frè m, kòman yon nèg ou ka di konsa ou pral travay pou sekirite pandan madanm ou ak pitit ou ki minè, pitit ou ki minè pa viv anba pye w. Pase kote madanm ou ye avèk pitit ou ye, se la w ye, se la kè w ye. Se la, se la w ye. Pase majorite moun k ap vini, imajine w moun nan li lotbò y ap nome l kòm premye minis pandan se l pa menm sou tè a, li pa menm konn anyen nan tè a. Kou manda l fini li file l ale. Èske w konprann mwen? Mwen menm, mwen menm m panse ke Youn nan solisyon te ka pran, kèlkeswa fonksyonè deta, kèlkeswa moun ki gen yon djòb leta nan men yo, Tann mwen, tann mwen, tann mwen, ban m yon mosyon. François Yves, Yves, Yves Ville di se kontra ki pou kanpe. Depi mèsenè fin touche, pa gen lajan remèt non. Gon sèl fason pou mèsenè remèt lajan. Si w voye l touye yon moun, li di w ke li gen yon konsyans kò l. Swa moun sa gon timoun ki menm laj avèk timoun li, oubyen menm relijyon avè l, oubyen moun sa gen yon moun ki pwòch li ke sa ka afekte, yo, nou ka kenbe ti pousan nan kòb la. Si yo te bay 1 milyon dola pou touye, w ap kenbe 100 mil dola nan kòb la. Apre sa, pa gen afè remèt lajan nan mèsenè. Ann ale. Ok. Ok, Doktè Ruth. Men sa m te bezwen, men sa mwen menm, men ide ke m genyen mwen menm. Mwen menm m te ka mande ke pou ta gen yon lwa, yon lwa ki ta fèt, yo ta elabore, ki vote, epi pou ta mete ke kèlkeswa fonksyonè deta, ou bezwen yon pòs leta, ou sipoze ayisyen. Lè m di ayisyen an, madanm ou ak pitit ou, pitit ki minè, paske lè moun nan gentan gen 18 an, se granmoun li ye, l ka al kote l vle. Men pitit ou ta sipoze viv Ayiti. Ou ta sipoze, yo ta sipoze redwi nan vwayaj moun nan, moun nan pa ka, moun nan pa ta sipoze ap vwayaje. Paske imajine yon moun nan fonksyonè nan peyi a, kou l gon tèt fè mal travèse fwontyè, si l pa gentan al Etazini, pou l al pran swen. Imajine kòman moun sa pral pran swen avèk ka lopital jeneral. Bon, enben, pa, m byen, m kontan. E Ann ale. Moun ki, m ap pran dènye moun nan, paske nou pral pa, m bezwen pou nou pale. Sa vle di, e, moun k ap pale yo, mwen menm m ap parye. Kòm gen nèg ki gen lajan ann Ayiti, m ap parye lajan m avè yo. Lapolis Ayiti. Mwen avan yè la, e, mwen de twa. Zanmi m, fèmen radyo w la oubyen m ap desann. Swa desann volim radyo w la oubyen m ap desann. Ann ale. So, nenpòt moun ki ta vle parye. Sa k ann Ayiti a la, se yon misyon 2 semèn li ye. Pou evite li ka rive 30 jou. Sa k ann Ayiti a la. Mèsenè pa ka rezoud pwoblèm sa k ann Ayiti. Dayè, mèsenè pa rezoud pwoblèm. Sitou konfli. Paske plis nou dire pwoblèm nan dire, se plis lajan k ap bon pou nou. N ap kreye pwoblèm plis. Se menm pou mwen lapè e bon bagay ke m renmen. Paske lapè pa pote lajan nan pòch mwen. Frè m an nou pale. Jay, se ou menm wi? Wi, bonjou mesye Wood. Bon, se yon gran chans pou mwen jodi a pou m patisipe nan live ou. Monchè, sa m konprann e atravè limyè ou bay, nèg yo pap janm vin ede lapolis vre. Paske otomatikman nèg yo ede lapolis, e ap vin gen sekirite nan peyi a. Bagay la ap vin pa nan avantaj yo, paske lè pou yo toupizi pèp la, pap kapab paske ap gen sekirite, ka vin gen eleksyon, ka vin gen bòn gouvènans, ka vin gen bon mach leta, li pap nan enterè nèg yo. E se si wè si sa te nan enterè nèg yo, premye pa egzanp, yo te ka pran mèsenè, yo di a, si n ap pran mèsenè, èske se bon, se fòmasyon lapolis ki pa kont, n ap pran yo pou yo ka ogmante konesans oubyen bay lapolis plis fòmasyon. Men l pa nan, wè l pa nan dil nèg yo. Li pa nan dil nèg yo, se vin fè lòt moun fè lajan, epi pou yo ale. Sa vle di nèg yo pa vle peyi a chanje pou mwen, se sèl sa m t ap di. Enben ok. Sa, wè sa misye di la, se youn nan bagay trè enpòtan. Anpil moun, mwen menm sa ki fè m etone, se jan m wè medya Ayiti ap vann dosye sa. E se yon bagay m pa ka konprann. Yon atik ki si byen ekri, kòman medya ayisyen yo menm nan yo ap vann pèp la yon bagay ki pa menm ki pa menm sa. Y ap vann pèp la espwa. Tankou Black Water k ap ki ki e pa e pa menm Black Water, paske Black Water pa egziste ankò. Atik la fè referans de Black Water se jis pou moun konnen ki moun Prince ye. M pa ka konprann bagay konsa. M pa ka konprann. Medya ayisyen, m pa ka konprann. Jean Philippe, ann ale. Ou se dènye moun n ap pran la, se m pran. Bonjou, kòman w ye? N ap gade, n ap travay. Bon, bon mwen m toujou ap swiv e keswa tout sa k ap pase nan peyi an e aletranje. Men gon bagay m toujou m toujou wè. Lè lè gen jan de kriz sa yo nan yon peyi, tout sa w wè k ap vini yo, se pa yon solisyon dirab y ap ye. Paske lè w ap gade dènye entèvansyon ki te gen an Ayiti avèk minista, swadizan yo te di ki pote yon solisyon. Bon, aparaman te gen yon solisyon, men e otomatikman yon peyi gentan gen plizyè e okipasyon militè ladan, yon analiz m fè, l ap difisil pou yo rezoud pwoblèm sa yon sèl kou. Paske li ap tankou yon kanal pou stop. Li ap tankou yon kanal pou pou yo itilize menm chak fwa ke swa yo bezwen fè yon kòb oubyen yo bezwen destabilize peyi an pou yo avanse avèk menm menm pratik sa. Men kisa w panse? Kòm ou menm ou se yon ekspè lan domèn nan, kisa w panse ki te ka fèt omwen pou nou rale yon souf? Paske jan de entèvansyon sa yo p ap gen yon solisyon dirab vre. Paske de tout fason, se pa pwoblèm nan y ap vin rezoud. Men kisa k ka fèt? Solisyon dirab, solisyon dirab, se envèsti nan lapolis. Sa m ap di l, envèsti, ekipe peyi lapolis kòmsadwa. Depi lapolis touche, lajistis ap ranfòse. Retire lajistis, retire lapolis anba minis jistis ansanm avèk premye minis, mete lapolis anba defans e enteryè, foure defans anba enteryè, nou pa bezwen gen 2 ministè pou sa, e la kounye a la, fokis sou sekirite peyi Dayiti, bay fòmasyon, rele apèl avè ansyen militè ameriken kap ki nan tout kote nan mond lan, ba yo yon doktrin pou yo fè fòme fòmatè pou ou. Si w fòme 1000 fòmatè, polisye, lame, 1000 fòmatè ka fòme 100 000 moun pou ou pou pi piti. Sa vle di, la kounye a la, si nou envèsti nan sa, n ap gen yon sekirite dirab. Toutotan lapolis enkapab, gouvènman an ap enkapab. Toutotan lapolis fèb, gouvènman an ap fèb. Paske fòs sekirite w se li ki fòs de ranfòsman de la lwa, fòs de ranfòsman de la jistis. Si l fèb, se tou nòmal tout sistèm nan ap fèb. Si lapolis kòwonpi, sistèm nan se yon sistèm ki kòwonpi. Sa vle di, envèsti nan lapolis, envèsti nan fòs, kwè nan lajenès peyi a ki vle sèvi peyi a, e se sèl konsa pou nou gen yon sekirite dirab. Pa gen kenn lòt wout pa bwa ladan l. Depanse milyon milya, moun tankou m, podyab mwen menm retire m pa sou fè kòb Ayiti, men lòt moun ki tankou m, Ayiti se yon, tankou m di la, se yon boutèy siwo myèl li ye. Paske Ayiti gen tout pwoblèm enstabilite ladan l, e mesye PMC yo, IP yo se la y ap fè lajan yo ba se ris la pa twò gwo vre. M ap di w pouki ris an Ayiti an pa twò gwo. Ayiti pa gon pwoblèm cleansing ladan l. Sa vle di pa gen pwoblèm antre 2 klan. Moun Okap pa gen pwoblèm ak moun Jeremi. Moun Jeremi pa gen pwoblèm ak moun Gonayiv. Moun Gonayiv pa gen pwoblèm avè moun Senmak. Sa vin rann nou menm se yon sèl pèp la. Nou pa gen pwoblèm relijyon. Mèt ke yo eseye pou enstige plizyè gè, konfli antre katolik e vodou. Nou tout se vodouyizan, nou tout se katolik, nou tout se pwotestan. Paske estrikti nou pa fèt pou nou nan goumen antre youn ak lòt. Se sa koz ki fè nou pa janm ka gen gè sivil. Se pwoblèm sa, e se la son avantaj li ye pou nou. Si nou vle fè peyi, se pran ekspè ki pa vin pwofite, ki vle ede. Jean Lucien di kisa nou ka fè san gouvènman an Ayiti. Ou pa ka fè anyen san gouvènman, depi ou gen gouvènman mèt ke se yon bwa bale ou genyen. Mèt ke se yon bwa bale ou genyen, ou gen yon gouvènman. Se batay avè yo, retire yo sou pouvwa. Se sèl fason. Kounye a la pou w pran pouvwa, pou w pa repete erè yo. Si w pa fè sa, ou fenk kare nan pwoblèm. M ap kite nou. E kòmandan kisa w wè si w ta mande on milyon, on dola senbolik? Ban m di w byen. M chita avè tout mesye an Ayiti yo, m pale yo. Mwen anpil nan nou te etone lè m di m t ap depanse on milyon dola nan pòch mwen, pa vre? Podyab anpil nan nou pa konnen. Lè nou pa konnen moun, nou wè nou tout, tout moun sou rezo sosyo, nou panse se tout moun ki grangou. Oubyen se rezo sosyo ki, kowona pa, kowona pa kale m. Ok? M pa bezwen gen kenn kontra ni ekri, ni pale avè Ayiti pou lajan. Paske sa m gen an se nan tèt mwen li ye, eksperyans mwen pataje a se nan tèt mwen li ye, se yon onè li ye pou mwen. Onè pou m vini an Ayiti pou m fòme jèn ki pou defann lentegrite teritoryal Dayiti. M pa bezwen lajan pou li. Si se lòt kote m prale, ou wè m al Ayiti la, Chak lè m al, pou m deplase, pou m al fè yon analiz sekirite pou nenpòt peyi, 25 000 dola dwe nan kanè m 72 èdtan anvan m deplase. 25 000 dola. Sa se frè deplasman m. Otèl mwen pa ladan, airplane mwen pa ladan. Sa vle di, m pa bezwen yon goud. Se poutèt sa ou wè tout konpayi k antre Ayiti, m di yo m ap ede yo gratis. Si m te fè biznis lajan avè yo, yo t ap fè m siyen yon bagay ki rele NDA. Kounye a la, m pa t ap ka pale. Se poutèt sa m di w lajan pa ka fèmen bouch mwen. M kite plis ke 5 milyon dola sou Ayiti la. Lajan m t ap fè pa gen moun ki t ap konnen. Lajan t ap depoze nan kanè m, epi mwen menm nan m t ap fè travay mwen, moun pa t ap menm tande. Rod Joseph chwazi karaktè l, entegrite l sou lajan. Ok? Mwen menm kounye a la, m ba l vag. M bay tout, m bay tan m, m bay enèji m, m bay resous mwen. M bay vag. M ap kite Leta ayisyen avè pèp ayisyen sa m wè k ap di ba yo mèsenè. Radyo ap di se yon gwo rezilta pou gang, gang yo pran. Louko Dezi ap di a gang yo antrave. E kòman Fernando Estime ap di a monchè gang yo vrèman vrèman antrave. M ta renmen envite yon jounal pou ta va al ba Fernando yon antrevi pou l ta va pale de eksperyans li, de jan l ap vann pèp la la. Paske se yon bagay m pa ka konprann. Mwen menm m pale de eksperyans, m pale de konesans. Men nou toujou fè chwa nou. Kòm nou di bay nou mesye yo e mèsenè yo, pito yo la ke yo pa la, m ap garanti w, Izo, Babekyou, Ti Lapli, tout nèg yo ap rete la, y ap vin pi fò de jou an jou. Mèsenè ap mare pakèt yo, yo prale. Kounye a la gang sa yo pral pase sou fyèl nou. Epi n a vin di Rod te di sa. N ap di a, men sa Rod t ap di a, n ap toujou vin di men sa Rod t ap di a. Paske mwen menm, m pa gon nèg ki ka vin di m, men yon dola pou m voye w moute, ni pou m bagay. Se sa k fè w wè lè Guy Philippe te fè frekan l te fè, te di m, o wi, e m ap bagay, li konnen sa l di a te manti. Li pa janm gen kran pou l vin fè eskiz devan pèp ayisyen pou di li menm se yon mantè. Ki te fè manti, ki te fòje koze ke m pa t di. M toujou rete konsistan. Lè li menm avè Moïse Jean Charles deside pou y al antre nan CPT, pou y al fè gagòt yo, m te di yo, pèp la gen pou jije yo. Men, Rod Joseph, n ap toujou vini pou nou konprann kòm referans sa m di la. Gang, ensekirite se pi gwo biznis. Lakrent se pi gwo envèstisman. Depi yo ka mete lakrent pou yo pwomote lakrent, se tou nòmal. Sistèm nan renmen moun ki sal. Epi nou renmen moun k ap vin bay nou fo pwomès, moun k ap vin di nou sa yo pa ye. Mwen menm, m p ap janm pa pale verite. M p ap janm vini la pou m di nou yon bagay ki pa sa. Paske mwen menm se nan enterè pèp ayisyen m ye. Ann ale. Di de mo. Mwen salye w, kòman w ye? Salut. Ou konnen m toujou renmen tande w, m renmen swiv ou, m renmen tande analiz ou yo. Wi. M franchman, si m te gen pouvwa pou m te pou m te pou m te pou m te kapab mete yon kote pou fè yon bagay pou Ayiti, m t ap fè l. Men ou konn sa m t ap mande w? Kisa w wè, kisa w wè ki posib ke ou ka fè pou peyi an rapid pou bagay se kisa w ka fè ou Men m fè tout deja cheri. Ou wè, m fè, malgre jan Ayiti ye la, m konnen, m fè 4 vwayaj an Ayiti. M depanse prèske 650 mil dola nan pòch mwen pou m achte materyèl pou lapolis konbat gang. M chita avè tout lidè Ayiti, m ofri tèt mwen, m ofri sèvis mwen, m menm ofri pou m depanse lajan nan pòch mwen. Malgre sa, m pa gen anyen m ka fè ankò. Men kisa m ap di w la, se pa, e pa ke m di w sa nan sans ke w pa fè anyen. Si yon moun ta di w pa fè anyen, Rod, franchman, menm lanati ap pete fyèl moun sa wi. Paske ban m di w, nan kè w, pawòl ou, dayè sa w di, ou fè li. Franchman, mwen menm franchman, kòmsi m pa wè pèsòn moun mwen te ka mete espwa pou ap fè yon bagay pou Ayiti vre, paske tout moun te pale anpil nwit la. M ap mande, apa de kòmsi de nego, pale, pale avè yo, ofri yo tèt ou, si ou menm, paske m konnen ou gen kontak, m konnen M pa ka desann san yo. Gade, yo deja la. M pa ka fè anyen san yo. Imajine w, wè, m mande yo, m mande yo otorizasyon pou m te desann avè ekipman, avè ekip mwen. Yo pa ban mwen l. Yo bay mesye mèsenè yo otorizasyon pou antre ak zam, pou antre avè moun etranje an Ayiti. Mesye Rod. Sa vle di, nou, ou pa konprann, m vle nou rete pou nou panse a sa. Menm otorizasyon m mande yo pou m ka antre avè materyèl mwen. Menm gen 17 mil dola nan mon ti avyon la pou m peye deja, paske yo te ban m espwa nan 24 èdtan, a 48 è y ap ban m otorizasyon an. Men mwen menm m genyen kòb sa la nan mon ti avyon, m gen 1 an, si m pa itilize l, se yon woulib m ap bay pou mon ti avyon, m di lage m yon kote ale retou pou m pa pèdi kòb mwen. Yo pa ban mwen otorizasyon, men yo bay tout, yo bay prèske 8 diferan kontraktè blan otorizasyon m mande yo a. Sa vle di, la mwen menm e pa mwen menm, m pa ka goumen avèk sistèm nan. E pa paske yo pa konnen sa m ka fè non. M fin konprann, ou konn sa m konprann? M vin wè ke ou pa vle fè ankenn anyen hors la loi. Non, m pa kapab. M pa kapab, m pap fè l. Yeah, se sa m pap fè l. Konprann. Epi bon m di w yon lòt bagay ankò. Kòmsi ou pa ka, ou pa kapab fè kòmsi pou gade kòman ou ta fè yon petisyon pou 1 milyon moun ayisyen. Petisyon se bagay ameriken. E pa, sa pa regade ameriken. Si w fè petisyon pou Etazini. Sa k ap pase an Ayiti a, li pa regade ameriken. Ebyen, Mesye Rod, Mesye Rod. Wi. A, men nou lwen la wi. Ebyen mwen m pa konnen. Teo, di de mo Yvenson, di de mo. Mwen se m pran la e minit madam Lima se paske mwen se premye fanm ki rele. Pale non Teo, di de mo, pale avè nou. Kòman w ye Ekselans? N ap gade, n ap goumen. M felisite w pou volonte ke w genyen pou mennen men, mete men w nan pat la pou Ayiti. Men, m gen yon ti analiz ke m ta renmen fè avèk ou. Ann ale. Ou ta pran lame amerikèn, ou debake an Ayiti avèk tout lame amerikèn, tout pati ki gen nan lame amerikèn nan, tout sa k konpoze, paske mwen menm lame se pa yon bagay ke m tèlman enterese avèk li. Ou mete w an Ayiti, èske w panse ke le problème est résolu? Non monchè. Ou te mèt te pran tout lame amerikèn, ou pran otan, ou pran tout lame ki genyen nèt. Sa ki la pa ka rezoud, pa lame, pa etranje. M ap bay bon egzanp la pou m reponn kesyon w lan. Wi, wi, talè, wi, talè. Paske Non, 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 gade, ou poze yon kesyon, fò m reponn li, fò m adrese l, fò m adrese l. Fò m adrese l. Kounye a la, te gen 1.5 kilomèt, sa nou rele la, yo te rele l route de terreur, soti nan Baghdad International Airport pou ale nan Green Zone an Irak. Te gen 120 mil sòlda, 56 peyi ki pa t ka sekirize 1.5 kilomèt. Bon. Se jis yo oblije vin negosye. Sa vle di, entansyon ke nou panse ke se gwoup lame k ap ka vin chanje a, nou nan erè. Ou mèt pale kounye a la. Ou mèt pale. Wi. Dezyèm volè a. Tann mwen yon segonn. Dezyèm volè a, li trè senp, mentnan. Cela veut dire pourquoi qu'on n'a pas arrêté de mentir avec le An nou pale kreyòl, pale kreyòl paske tout pèp la, moun ap koute kreyòl, pale kreyòl la. Paske chak lè nou nèg pale fransè, se pèp la nou pa nou vle konfiz. Ok, bon, pale kreyòl. Ban m reponn kesyon an. Sa vle di poukisa ke nou menm, pèsonèlman, nou pa sispann manti avèk pèp la ke pwoblèm ensekirite an Ayiti a se yon pwoblèm de gangsterizasyon li ye. E ou menm, pèsonèlman, m konn ap swiv klè. Ou di ke ou gen dwòn, ou di ke ou genyen tout bagay, ou gen arme de guerre, ou gen tout bagay pou rezoud le problème de sécurité en Haïti. E Ayiti an jeneral, se pa yon pwoblèm de sekirite ke li genyen an grosso modo. Ou konnen byen ke militè pa ka rezoud pwoblèm sekirite nan yon peyi. Paske sinon, Lèzetazini Damerik t ap itilize lame pou l rezoud pwoblèm ensekirite lakay li. La Jamayik t ap itilize la menm choz. Sela ve di ke fòk omwen minimòm ou menm ki gen ora nan popilasyon an, fòk ou di ke ti mesye ki nan gang yo anba an Ayiti a la, ti mesye k ap bay pwoblèm an Ayiti a, pwoblèm lan li ale odela de kesyon de zam. Li ale odela de minisyon. An nou gade, gade, ban m di w, paralèl w ap fè la, m wè se yon paralèl w ap kreye yon agiman pou w baze, lè w pale de ti mesye k ap gen zam yo la, ou pale, se yon bagay, genlè ou pa swiv mwen. Si w te swiv mwen, ou pa t ap janm vini nan apwòch w ap vini la. M toujou di, non, kanpe, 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 ban m korije kay ou, ban m korije kay ou. M toujou pale de sosyo-ekonomik. Se yon bagay ke m toujou pale. Analiz w ap vin fè la, pale de ti mesye. Pa gen ti mesye, gen kriminèl k avè zam. Pa gen ti mesye k avè zam nan men. Sa vle di lè w ap vin pale la, si yo vle, m toujou pale, yè menm m pale. Pale, antre nan kominikasyon avè yo se yon opsyon. Sa w ap vin fè la, pale de ti mesye, ti bagay sa yo, sa w ap vin di m la, se djòl si w ap vin fè la. Ban m di w byen, paske la, mesye sa yo, yo gen zam, pa gen moun ki di yo al tire pèp. Èske w janm tande ti mesye ki gen zam sa yo atake yon politisyen? Ti mesye ki gen zam sa yo, ou janm tande yon politisyen ki dejistès? Ban m di w byen, ankò, opsyon pou negosye si l tab. Sa se yonn nan opsyon. Si mesye sa yo pa vle depoze zam, batay pou fè l pa fòs, lapolis la dwe fè l pa fòs. Peryòd. Peryòd. Ok, donk, ok. Sela ve di ke, se sa, rapwòch pa w la se yon rapwòch militè. Se pa yon rapwòch. Kòman rapwòch militè a? Ki rapwòch militè w ap pale m la? Enben, rapwòch ou a, li se yon rapwòch militè. Se sa? E pa nèg a zam ki pran peyi a? Ki afè rapwòch militè w ap pale m la? Enben, ok. Bon, ok. Ou menm pèsonèlman, antanke militè, kisa w gen pou wè avèk lapolis? Kisa w gen pou wè Kisa m gen pou m wè avèk lapolis la? Egzakteman, paske lapolis e militè se de bagay diferan. Se de konsèp diferan. Ou polisye oubyen ou militè? Ou polisye oubyen ou militè? Non, non. Gade, ekoute. Èske ou polisye oubyen ou militè? Kiyès ou ye? Ok, lapolis se Non, non, pa ban m definisyon ni Google. Pa ban m definisyon. Èske ou menm ou militè oubyen ou menm ou polisye? Pale, ok. Non, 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 ou di yo de bagay diferan. Tout moun konnen lapolis se de bagay diferan. Sa ki gen Ayiti la, gang ki gen Ayiti la, pa travay lapolis. Se travay de kwa? Bon, Mesye Rod, Mesye Rod, Mesye Rod. Yon lòt peyi, se yon lòt peyi ki atake nou. Se yon lòt peyi ki atake nou. Ou ka ban m yon mesye m fon tire pou m Non, madam, ekoute, se pa, sa m ap pale a. Ou mèt pale. Mesye Rod, ban m di w. Mwen menm, m se yon polisyè. M te nan lapolis. M pa nan lapolis ankò. Paske m pa an Ayiti. Ban m di w. Li pa konn anyen nan sa l ap di a la. Lapolis nasyonal Dayiti, yo pa t pran fòmasyon pou yo te goumen. E pa fòmasyon sa a. Non, non, m pa, se yon bagay ke m di tou, sa ke m di w, misye ap vin, ou wè l vin ap pale chichi la. E se ki moun ki ba lapolis fòmasyon, se lame. Egzakteman. Paske mwen menm m pran fòmasyon 95. Kiyès ki te fòme nou? E pa t militè ameriken, se pa Marines ameriken, e pa militè kanadyen te fòme nou, militè fransè te fòme nou. Kanada, Ekwatè. Wi. E pa yo menm ki te fòme nou. Li pa konn anyen nan sa l ap di a. Sa l konn de sekirite. Li tande moun ap pale, ekspè ap pale de sekirite, epi l ap vini, ki tande sa moun ap di. Non. Mwen menm ban m di w byen, sa pou nou fè Ayiti, fò nou sove peyi Dayiti. E mwen menm, E Jérôme Évêque, w ap fè dènye entèvansyon an, apre sa m ap bay madam Lima pou fini, paske m prale. Jérôme Évêque, pale. Bonjou, mesye Rod. Bonjou, bonjou. Wè, sa fè lontan m ap tande w. Ou se pasyon m. Depi m pa tande w, dayè m pa moute sou Facebook. Paske tout sa w ap di yo la, e m pataje yo a fanmi m, a tout moun m konnen ki ka tande. Men pèp ayisyen an e pa sa e pa sa yo vle tande. Yo vle tande moun k ap bay, k ap fè distraksyon sou Facebook la, e bagay sa yo yo vle tande. Monchè, m santi sa vrèman fè m mal lè m wè tankou yon moun tankou w ki vle pote yon sekou pou peyi a ke nèg yo, yo pa vle pran desizyon pou yo rezoud sa k ap fèt ann Ayiti a. Se ke nèg yo toujou vle mete pwoblèm nan peyi a, yo menm, pou yo toujou byen pase, men yo pa wè nan pèp. Monchè, m felisite w anpil, paske san ou menm, m pa t ap konprann anyen ki sa k ap fèt ann Ayiti. Men akoz ou menm, la, monchè, gen anpil bagay, m pa tande nèg sou Facebook ankò, paske akoz ou menm. Monchè, nèg yo pa gen desizyon pou yo bay moun serye fè yon bagay pou peyi a. Monchè, m remèsye w anpil. Se sa m te vle di. Monchè, mèsi, mèsi. E Nima, dènye segman pou ou mèt fèmen, apre ou menm la m pral ale. Pale Nima. Wi, mwen menm m pa pran fòmasyon militè, m pa pran fòmasyon militè, m pran fòmasyon polisyè. Sa ki gen an Ayiti la, li pa nan kad lapolis. Fòk se yon fòmasyon espesyal pou polisye yo pran. E sesi, se pa nenpòt moun ki pou ka ba yo enfòmasyon an. Se Ayisyen ki konnen tèren an. On moun ou pa konn anyen de peyi a, ou pa konn tèren an, ou pa konn sa k Ayisyen, ou pa konn sa k anba, ou pa konn sa k rele zam. Kisa w pral di la? Se sa fè, ban m di w, moun ki gen, moun nan CPT yo, yo pa gen fòmasyon, yo, sa yo konnen nan sekirite. Sa fè y ap toujou kwè se etranje. Etranje p ap janm fin sou sòl ou an. Ay, etranje ap vin sou sòl ou an, l ap vin goumen wi. Amwenske se yon lòt nasyon ki vin atake w. Di sa fò, di sa fò. Se pa yon lòt nasyon ki vin atake w, se Ayisyen antre nou. Ki etranje k pral pou li pral goumen avèk ou wè si se Sendomeng ki te vin atake ki ta fè sa k ta fè la an Ayiti la lè konsa sa rezoud se sa moun yo pa ka konprann lè moun yo pa konn anyen gen de sèl enfòmasyon moun nan pa konnen lè w pa genyen. Ou absoliman konplè verite. Wi. Verite. Paske moun nan chita y ap di de seri bagay yo pa konnen. Mwen menm gen de seri moun mwen kap kalonnen, kap di de seri tenten, yo pa konn sa, yo pa konn anyen nan sekirite, yo pa konn sa k lapolis, yo pa konn sa k lame, yo pa konnen, men lè w pa konnen, Ayisyen men ki jan l ye, depi moun nan gen de twa, de twa santèn moun, milye de moun kap swiv li, konbyen bagay ki ap swiv li, li panse l ka di tout bagay, li ka fè tout bagay, li konn tout bagay, non, chak moun gen domèn pa yo. Ou menm se militè w ye, ou konn bagay de sekirite, sa k nan sekirite. Mwen menm m pa pran fòmasyon militè. Gen de bagay mwen pa konnen, gen gon bagay lè w sot esplike la. An verite, lè w fin di li mwen emu. Lè w vin esplike bagay mèsenè lan. M di a! M di a bon! M te panse ak sa, m di konsa. Ou konn sa m te, nan sa w sot di maten an wi. M di konsa, si moun yo gen yon dwòn vrèman ki kapab idantifye sib la, mwen dakò ke sib la ap bouje, sib la ap bouje, men kòman yo gentan idantifye, yo wè sib lan, menm si sib lan bouje, poukisa sib lan menm eflere l pa eflere ditou, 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 ditou? Non, non. Kounye a, m di konsa, èske yo pa pale, tande wi, m di konsa, èske yo pa pale a nèg yo pou di yo men sa k ap fèt, epi tou egzakteman mwen vin di sa maten an. Sa vle di ke lè w pa konn, lè w pa gen fòm, mwen menm m pa t gen fòmasyon militè, m pa konn anyen de bagay mèsenè lan. Sa vle di ke se ou k ap pale de bagay la jan l ye an, m di a, monchè, m di se pur verite w ap bay. Imajine w, imajine w, ou wè bandi yo, mwen m ba w, m ba w gen bagay la, m pa ka difize sou rezo a, paske tout moun ap swiv ou, wi. E mwen menm m konnen. Gen bagay sou di li, l ap vin yon taktik pou enmi an. Non, non, mwen menm m konnen, garanti ke mesye sa yo m gen gwoup Kan Ayiti ki deja gen yon liy kominikasyon ouvè avè mesye bandi sa yo. E gen 2 kote bandi yo ta pral atake, bandi yo nan wout, se yon kout fil ki fèt. Se la m di w bandi yo yo menm nan, yo pa gen okenn objektif. Mesye yo ba dosye sa vag, yo pa janm atake zòn nan ankò paske mesye mèsenè sa yo deja la. Yo kominike avè yo. Sa vle di, mwen menm lè m ap pale, m pa bezwen, m pa gen enterè. M wè yon bann tèt pete ap pale, nèg sa bezwen kontra, sa m fout fè kontra? Mwen m miltimilyonè. M fini. M gen ase kòb pou m viv, mèt ke mèt ke m fè sa m kapab, m p ap janm pòv nan vi m. Pa okipe yo. Pa okipe yo, yo pa konn sa y ap di. But, lè y ap pale konsa, m yo konnen sa y ap di a. Se kaka sotiz y ap pale, y ap repete l kanmenm. Men, kè m fè mal pou yo. Mwen menm m ap bay ti vag. Non, E m ap kite, m ap kite Teriel ba yon kout men. Non, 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 mesye Rod. Talè, ban m yon ti yon mòso, mesye Rod. Tande, mesye Rod. Sonje, ou gen plis moun ki renmen w ke moun ki rayi w. Ban m. Non, m pa kyè de moun ki rayi m, ki renmen m, m pa kyè de sa. Non, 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 m ap pale de moun ki renmen tande sa w ap di yo. Tande, ban m di w. Gen plis moun ki renmen objektif la. Ou konnen gen de seri moun ki tèlman renmen, ki kwè nan ou. Se paske yo pa gen opòtinite pou yo, yo pa gen opòtinite swa pou yo pale avè w. Non, kòman pou bay dosye, kòman pou bay li a, mesye Rod, si w bay vag. Si w bay vag, tout moun ki kwè nan ou yo, kisa w di yo la? Se kriye n ap kriye, pa gen espwa non. Tande ban m di w, ou konnen se militan w ye, ou konnen sa. Ou pa ka bay vag, ou konnen se goumen pou goumen. Y ap goumen, sistèm nan pi fò, sistèm nan fò anpil. E ou menm, ou pa pral fè okenn bagay ilegal. Se bagay legalman ou pral fè. Paske si se te pou èt ilegal, m gen enpresyon si se te pou ilegal, tout sa w te gen pou te fè, w te fè l deja wi. Èske m. Non mwen menm, si se pou lajan, m di w sa, m pa t ap bezwen leve yon dwèt. M ka fè 5, 6 milyon dola an Ayiti san m pa menm, non m pa bezwen parèt okenn kote. But, m chwazi pa fè sa. M pa fè sa. Paske mwen menm m konnen sa Ayiti vo pou mwen. Mèt ke m ta vin devni wa latè, tout opilans ke m genyen se paske se Ayiti m soti. E rezon pou ki m fè sa se pou jenès k ap pede kite Ayiti yo an mas, an mas egzodis, se pou jenès la ki pa gen espwa, se pou yo m kanpe, se pou yo m pale. Se pou sa ki fè mwen menm m pa chwazi lajan sou pèp ayisyen an. Malgre, wè la, m lanse apèl avè tout politisyen, ke Etazini, ke Ayiti, pou yo ta vin di ke Rod Joseph janm mande yon dola sou do Ayiti. Mesye Rod, m ap poze yon kesyon, e pa ou menm m ap poze kesyon, m ap poze yon kesyon pou pèp ayisyen an. Èske pèp ayisyen wè ki danje k gen pou peyi a? Paske nou pa gen jenès non, nou pa gen avni nan peyi a non. Tout moun kouri wi. Tout avni peyi an, yo tout nan lòt peyi. Gon pakèt la se Mexique yo ye wi. Pa gen espwa pou Ayiti non Mesye Rod. E sa fè m di w si w bay Ayiti vag Mesye Rod. Tanpri pou mwen, pou mwen menm, mwen menm patikilyèman, pa di mo sa ankò, paske w blese m. Afè w ap di w bay vag. Ou blese m anpil, pa di l ankò. Ou tande? Pa. Men, mwen menm, gon pakèt bagay mwen menm, m pa vle, m pa vle pèdi tan m. M pa, wè la, tout sa m ap fè, m fè l avèk transparans. Tout sa m ap fè. M fè l avèk transparans. Ou wè, se pou sa pa gen anyen m di m ap fè, m pa fè l. Ou sonje te gen mesye sou rezo te di wi, dwòn m achte yo se dwòn moun te bay lajan, apre yo di m vann dwòn, yo sesi sela. Nou wè, nou wè. Tout sa m ap fè, pa gen anyen m di m ap fè, m pa fè l. Paske mwen se konsa m ye. Men nan dosye Ayiti a m ale, m chita avèk tout mesye yo. M di yo ke m pa kyè ki moun ki an Ayiti pou ki rezon, depi yo deja la, fò w sèvi avè yo. Men, moun tankou m, Ayiti pa bezwen moun tankou m. Èske m pa toujou ap di nou, pa gen yon konpayi sekirite ki pou al fè misyon an Ayiti pou yo pa kontakte m? Paske nan domèn sa, mwen menm se domèn m boukle. Se domèn ke m boukle. Ok, men podyab, Leta ayisyen, yo p ap kontakte m, y ap kontakte moun k ap kontakte m pou m ede yo fè travay la. Sa vle di m pa ka konprann bagay konsa. But, anfen. E ou ouvè ak tout moun? Non, se pou sa gade, m ap fokis sou tèt mwen. Dayè m deja di moun, m retrete m alèz. Depi m gen yon plim, m gen yon laptop devan m la, si m vle m di m ap fè M ap fè yon milyon dola nan yon semèn, m kapab. Paske m annik kontakte kote ki gen pwoblèm nan mond lan, m ofri ekspètiz mwen, m gen yon rèkòd ki kanpe pou li. Ke i te Afrik, ke i te Azi, ke i te nan Amerik la, depi se kote ki gen konfli, pa gen lapè, mwen menm se yon opòtinite l ye pou mwen. Elas. Mesye Rod. Mesye Rod. Yes. Sa w panse de lame Dayiti? Èske se lame a pou yo ta rekanpe? Èske se yon lame nòmal? Se pa ti anbriyon sa. Paske nou pa gen lame, se yon anbriyon nou genyen. Yo vle mete kanpe yon, sa nou rele yon gad nasyonal. Gad nasyonal yo vle mete kanpe, e sa mwen menm m pa konn pou ki rezon, men yo pè. M ap goumen la pou yo retire restriksyon. e Leylor la ki anpeche Ayiti achte zam nan. Apre m pral nan Nasyonzini, m ap fè sa se pou Ayiti. M p ap fè l pou Leta ayisyen non, pou Ayiti. Apre sa kounye a pou m wè kongrè yo. M bezwen wè kongrè yo. Mesye Rod, on dènye kesyon m ap poze w. On dènye kesyon. Èske, èske ou pa gen objektif ou di mwen, èske si, èske ou, ou pa panse kòmsi kisa w ka fè, lè m di w kisa w ka fè a, kòmsi menm jan, menm jan kòmsi yo ale, yo pran on premye minis, yo te pran Gérard Latortue, yo te mete nan tèt peyi a, kisa ou menm ou ka antreprann pou ta nan tèt peyi a, mwen m ap di sa ankò. Pou fè yon bagay, pou fè sa w vle fè a, pou met Ayiti jan w vle l la. Rod Joseph, Rod Joseph p ap janm patisipe nan nan anyen ke se blan ki chwazi l. Sa m, Rod, depi se pou Ayiti. Non, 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 non. Tande, tande, koute m, m ap reponn kesyon w. Talè, on segonn, talè. Se pa yo k ap chwazi w non. Mwen pran egzanp, mwen di w menm jan yo pran. Non, m konnen. Menm jan misye te bay, sèl fason l te posib, se paske se blan ki te chwazi l, Hillary Clinton. E ou menm, mwen menm, nan atribisyon pa w, nan ou menm menm. Ban m di w, m gon bagay m toujou di, m ka ede Ayiti san ke m pa nan pouvwa an Ayiti. M pa bezwen pouvwa pou m ede Ayiti. M ka ede Ayiti nan domèn diplomasi, m ka ede yo nan domèn sekirite, m ka ede yo nan domèn defans, m ka ede yo nan domèn pou yo striktire gouvènans e ekonomik. Sa vle di, e pa, e pa, m pa bezwen se djòb pou m gen an Ayiti non. M pa bezwen pou m, pou m ni minis, ni konseye pou m ede. Se sa mwen menm m vle retire mit sa. M pa bezwen se Rod Joseph bezwen pou se Rod Joseph ki pou nan tèl pozisyon pou l ede. Non. Si lapolis la la Normil te vle travay avè m, Normil m t ap chita m travay ak Normil, e reyisi lapolis la t ap pou pèp ayisyen. Rod Joseph pa bezwen kredi a pou sa. Si leta ayisyen te bezwen èd mwen nan domèn diplomasi, m t ap ka ede nan domèn nan, m pa bezwen pou m gen yon pozisyon pou sa. Nan domèn sekirite ki se domèn mwen, m t ap vini m te ede striktire sekirite an Ayiti, Rod Joseph pa bezwen non pòs pou sa. Se sa mwen m toujou ap di, se yon bagay mwen menm, m di Ayiti pa ka peye m lajan. M pa bezwen lajan nan men Ayiti non but pou m travay travay an Ayiti m pa bezwen lajan. Men m pa bezwen pou se yon pòs pou m gen an Ayiti, pou m ede, pou m bay sa k nan konesans mwen. Si se pou blan, m t ap Ayiti deja. Avan w wè mesye Garry Conille, lè yo bay la, mwen menm se yon moun yo kontakte. Men kondisyon pou m ale, depi se blan k voye w, blan voye w avan kondisyon. Pou Ayiti m pa gen kenn prekondisyon. Se yon bagay mwen m di l ke ouvèt ke fèmen. On moun ki konnen m di otreman, vin ekspoze l. Paske mwen menm m poko janm trayi Ayiti yon jou, menm nan dòmi. Ou pap janm trayi l paske se pa lajan ou bezwen fè vin fè Ayiti. Se moun, moun kap travay Ayiti, kap trayi Ayiti, se moun ki bezwen lajan, ki bezwen anrichi yo. Se yo kap trayi l. Se sèl pwoblèm sa m gen avè Ayisyen. Ayisyen bezwen ke pou yo pa abitye avè moun tankou m ki rive nan nivo m rive, pou m desann. Yo renmen pou moun ta va zuzu, pou moun wè m, fò ta pase pa asistan mwen, fò ta, m ka fè tout sa wi. Men pou ki rezon? Pou yon moun pale avè m, fò se randevou pou l pran. M pa nan tenten konsa. Si m ap di m ap fè peyi m, m pa ka vini pou m di, pou m mete m nan batay pou peyi epi menm kote a ankò, pou m mete m pou moun pa ka jwenn mwen. Pou moun pa gen aksè avè m. Ooh Jezi peyi a lwen nou lwen nou lwen poun gen peyi. Yeah, paske mwen menm m kwè, se poutèt sa moun ale, m pa gen pwoblèm e CPTC yo ki la, m mèt pale avè yo. M al pale avè yo, m chita avè yo, m di yo, m al avè lòt e veteran avè m, m di men kisa m ka fè, men kisa nou ka bay avè Ayiti. Nou pa bezwen djòb non, men CPT a la yo ka di, nou pa di yo l ap koute 1 milyon, 2 milyon non. M di yo ban m moun pou m bay fòmasyon sèlman. Sa fè moun ki grangou, lè yon moun di w ap jete manje, yo pa kwè w. Paske yo menm nan yo pran, yo konnen sa manje a vo pou yo. Moun ki swaf, yo pa ka konprann kòman moun fè gen pisin w ap benyen. Paske yo konnen ti dlo a, lè yo gen yon ti galon dlo a, kòman yo sere l. Mesye Rod, Mesye Rod, èske w konnen ke, ou konn, èske w konnen sa fè yo p ap janm dakò avè w? Paske ban m di w, si w vin bay, w ap bay sèvis ou. Dayè, sa w ap bay la, ou peye pou li pou konnen l. Ou peye, ou depanse, non sèlman ou depanse finansyèman, ou depanse enèji w, tan w pou genyen l. W ap bay li gratis. Depi w ap bay li gratis, yo p ap fè kòb, yo p ap fè kòb avè w. Ou pa konprann. Paske ban m di w, si ou menm, pa egzanp, y ap ba w 1 milyon dola, yo menm fò yo ka fè 20 milyon, bon w ap bay li gratis, yo p ap fè kòb avè w. Se 1 milyon pou yo depanse pou yo ka fè 30 milyon, 50 milyon. Men ou menm si w ap bay li gratis, menm si malgre w ap bay li gratis, y ap fè kòb lan kanmenm, men sepandan yo t ap fè plis si w ap fè kòb. Mwen, yo ka fè kòb yo. Mwen menm sèl sa m bezwen, kite m ede. Remèt mwen lè m pa kite yo manipile w. M bezwen, m bezwen sekirite. Di m, travay avè lapolis e FADH, ban m yon sant de fòmasyon, mwen menm m mennen jèn gason antre Ayiti, nou fòme moun nan sa yo bezwen pou yo goumen kontre, pou yo etabli sekirite, m vle wè peyi a pa mache. M pa bezwen yon djòb pou sa. Lòt jou m t ap, dènyèman w te fè yon live, Epi m di konsa, poukisa y ap plede fè eksperyans avèk yon pakèt, a pakèt etranje sa pa janm bay anyen? Lè w te di konsa ke ou ba yo garanti avèk kòb nan pòch ou, ou disponib 1, ou dispoze 1 milyon dola pou yo ba ou nan 30 jou, du premye me au 31 me. M di bon, poukisa se Ayisyen w ye, ou se Ayisyen. Ou ap vin, ou, sa ou pral fè, ou prale, ou pale lang ke moun ou pral fòme a, moun ou pral fonksyone avè yo a, se menm lang nou pale. Nou pataje yon kilti. Yes. Menm kilti. Poukisa yo pa eseye avè w? Poukisa se moun ki pa konn, ki pa konn koutim, ki pa gen kilti peyi a, pa konn kilti peyi a, ni koutim peyi a, ki pa pale lang peyi a, ki pa konn peyi a, poukisa se avè yo y ap avantire yo? E poukisa ou menm? Poukisa? Franchman. Pandansetan, cheri, m genyen plis pase 18 konsili nan 18 peyi ki itilize ekspètiz mwen. Pandansetan, Ayiti la, m bay li gratis. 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 Ou konn pwoblèm ayisyen an, mesye Rod? Konn pwoblèm ayisyen an. Tout sa w bay gratis li pa bon. Tout sa yo pap depanse pou li pa bon. Mwen menm kèm m pa kapab pou Ayiti m pa kapab. M pa kapab pou Ayiti. An menm tou se konsa ayisyen.